inosan. Mwen inosan. Poukisa m ap soufri? Mwen inosan, inosan, oh. Nèg yo vin sot Ayiti avèk mango. Mwen inosan. Poukisa m ap soufri? Mwen inosan. Sa pou m ap pral sèvi nou. Ou vle kòmanse? Poukisa m ap soufri? Pafwa w konn nan dosye. Se vre ou se inosan. Non. Pa twò mennen m nan restoran. Tande, tande, tande. Tande. Pa twò mennen m nan restoran, tann patwon sèvi nou avan. Paske ou manje, ou manje, ou manje, men patwon, èske patwon sèvi w? Patwon an mennen mesye yo nan restoran kounye a. Patwon. Yo vin sèvi nèg yo, gade, gad kòman, gad kòman Ti Wowo ap sèvi tèt li, gad kòman l ap fè l. Sa dwòl. Ti Wowo. Tann patwon sèvi nou, tout bagay sa yo la pou nou wi patwon. Ti Wowo pa fin dakò. Non, fò kenbe l kounye a. Ou cho. Kenbe l pou al debouche bagay la pa bon pou al fè. Ay, Jezi. Patwon, èske jan m t ap eksplike w la? Wè, men kounye a, li gen nan soufle ji a. Misye tèlman ban m pwoblèm nan avyon an. Sa k pase? Kòm di mwen, fè vin avèk li. Patwon, vòl la fè nou mal. Men, si w, e ti w, ok. Sa k pase? Pwoblèm tou. Pwoblèm tou. Ti wo, detanzantan, li gen twalèt. Ti wo vomi pandan 2 fwa nan avyon. Ti wo al twalèt nenpòt 4 fwa. Nan dènye lè a, Ti Wowo fon pete, pa gen moun ki chita nan banm ankò. Tout al dèyè. Tèlman m pa konn si se yon vye lam ki ba yo te manje. Ah, m panse ke, m panse nèg la, ah, tout bagay sa. Nan pase fè m di ke se de bon zanmi mesye yo ye. Tout bagay sa. Ou ka remake Ti Wowo t ap manje yon pen, li ofri DJ. Sa se bòs la k ap pale avèk yo la. Bòs la ap enfòme yo. E bòs la pase mennen yo nan restoran pandan ke gen kichòy lakay pou yo. Men kanmenm, bòs la oblije pase avèk yo pou ke omwen yo kapab kouri kè yo. Ok. Donk, gade Ti Wowo. Lavi Ayiti a dwòl. Ok, Ti Wowo men. Jan m te di w la bwòdè. Nèg sa soti pou pete fyèl mwen yè. Men ou gon bagay nan ou menm men. Sa k fè? Mwen inosan. Ou wè m ap kouri pou m ale. Men si w pa t pote m ale baz. M di w konsa pinga w kole avèk nèg la. Èske nèg la li menm se vann li deja li vann nou isi. Lè w tande nèg la ap pale nou y ap di nou konsa o l ap envite nou kote ki pi bon pase. Ou pa panse di konsa, mwen m poko wè kote ki pi bon pase kafe a non papa. Wi men, m poko wè kote ki pi bon pase kafe a. Donk lè nèg la vin parèt li di konsa l ap vizite nou pou l ap envite nou pou n al yon lòt kote. Vann li bezwen al vann nou konn koutim ayisyen an kòman l ye frè. Si nèg la se yon blan l te ye ankò ok nou pa t ap gen pwoblèm avèk anyen non papa. Hein? Imajine w. Se sa m ap imajine la. Bon, de tout fason, li pa gentan pran nanm nou. Non, li pa pran nou ankò, men ou menm, men ou menm, ou kwè ke nanm misye nan men, men misye pa sote bay lanmen. Ou te bay lanmen, ok. Bon, tout bagay bon pou di men. Sa k ap fèt la la Nou deyò lontan men. E nou pa janm wè patwon an. Patwon pa konn kisa nou viv, kisa nou manje. Jodi a fò n al lakay la men. Lè n ap kontwole vre men, bagay la yon ti jan konplike vre, n ap kontwole. Men twòp tan men. Se 7è 15. Nou prale vè 3 zè aprè midi brother. Pase wi, 3 zè, ban m di w, wè isi a men. Pa gen kote k gen vi pase sa non men. Ou renmen li bay, tankou tout tan ou pa jwenn nanm sa w bezwen ou pa p. Non monchè men fò w tande, imajine w, kiyès moun, eseye mete w nan plas mwen pou w ta wè. On bagay lè m nan peyi m, m andeyò nan mòn andeyò, m pa janm konn wè bèl bagay sa yo. Gad on seri de bagay. Men gen jou toujou Ti Roro, chak jou, chak jou, ou pran ti moso, chak jou ou pran ti moso, li pi bon. Olye ke ou pran tout tan w nèt nan sa w ap fè a, nèg. M ap deyò a pou jis m jwenn sa m bezwen an. Konbyen jou depi nou pa wè patwon an? Ah bon, nou gen valè jou vrèman, men patwon an li menm li ta rele nou, li ta mache, li ta chèche. Patwon pa chita, li pa konn si nou pa antre. Men li ta chache konnen kote nou ye menm. Li pa chita, patwon an gen. Patwon an pa pran responsabilite l tou menm. Patwon pa pran responsabilite l tou menm. Yo men, lè n ap kontwole menm, gade, imajine w, èske lakay ou konn wè bèl ti bagay sa yo? Hein? Èske ou konn wè bèl bagay sa yo? Monchè, ann fè yon chita la tande blòdè. M pa gen kè, m pa gen kè menm pou m ret chita non. Non men, a vini monchè, vini, vini monchè. Gade yon zanmi m genyen mesye, misye toujou ap. M pa vle, m pa vle pou patwon gen pwoblèm avè m menm. Bon, enben patwon gen pwoblèm, pa gen pwoblèm menm, obligasyon. Nou deja deyò, nou deyò nèt. E pa vre? Nou deyò nèt. E twòp tan tou, gon lòt bagay, nou ka biye wout kay la tou, wi brother. Non, m pa bliye non, m gen, m gen. Ok. Epi antouka, monchè, e aktyèlman la, jodi a la, fò nou pa, nou pa kòmsi bòs la ap vin la. E pa ti wo? Mesye, men sa n ap pale a wi menn. Gen sou nou ti mesye. Kòman patwon? Bonswa patwon. Sa k pase? Kòman nou ye? Avan nou patwon, sa k gen? Kounya n ap salye m pa vre? Depi ki dat m pa wè nou mesye? Di mwen. Patwon konnen nou. A ti wo pou pale patwon. Depi ki dat m pa wè w? Men patwon se PJ ki fè m pati. Mwen k fè w pati. Bon se ou k fè m pati. Mwen k fè w pati ti wo. Patwon, m pa konn kote pou m fè isi. E misye k te di mwen depi deja mennen m yon kote k bèl, mwen sale mwen m p ap gen ide tounen lakay ankò non patwon. Mwen m pale ou konnen mwen m pale kare. Avan tou m pale ansanm avè w mesye, se madanm mwen Sarah. Madanm patwon? Se madanm mwen, madanm mwen vini. Cheri, e m anfòm wi, e li menm ou konn pale m nan? Ou mèt salye li, Ti Wo. Ou pral bo dam nan menm. Mèt anbrase, mèt anbrase, mèt anbrase. Pa bezwen enkyete. Ou konnen misye cheri a, misye fèk vini nèg andeyò, misye pa gen bagay, misye manke konprann ou non. Se ke patwon m pale m de ou anpil, li di m se ou. Ki te, e li ki te vwayaje a oubyen? Li menm ki vwayaje a. Pa gen lòt, ou konn se Ou pa pote anyen pou nou? Lè nou te lakay, nou pa pote bagay. Lakay li ye! Wè, m t ap tann 3 zè, m pa t tann 3 zè ankò menm non piti. Talè, lakay la gen bagay monchè. Mesye pou m byen di nou. Patwon gen bagay nan men l menm. Nou vanse, nou vanse, nou vanse. Mesye, yo, men sa misye gen l ap gade konsa. Fò n fè ti chita, fò n fè ti chita, mesye. Hein? Vin, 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 vin nou poze. Vin chita. M pral pale avèk nou, paske ou konnen m te kite eksplike nou tout bagay. Mèt alèz. Cheri, vin chita kout mayo. Si on vin, non, mèt alèz, wi. Pidje, vin chita kote m nan, Pidje. Non, m Non, mèt vin, mèt vin, vin chita kote m nan. Vin chita kote bòs. Vin, mèt vin chita kote bòs. Chita kote bòs. E mwen k pou chita la. Pidje, si ou jan ke m te di nou deja. E se madanm nan ki fè tout bagay yo pou mwen. Se ke mwen m ap travay, men se li menm ki t ap ekonomize pou mwen. Se sa ou konprann? Se a lèd de li menm ki fè m te jwenn aksè ke m te antre nou isi. Mesye, men nou kòmanse ap ban m ti pwoblèm ke gen bagay m pa twò renmen. Malgre m pa gen tan, se vre. Men non, gen bagay m pa twò renmen. M ap atann ke plizyè fwa m antre lakay la m pa wè nou. Lè m leve nan maten ankò m pa ka wè nou. Sa k pase? Se ke nou fè tan nou deyò, nou rete nan lari, nou mennen vi lari nèt ale, pa vre? Pa teke m non, Ti Wo, pa teke m non. M ap pale, pa teke m non, Ti Wo. Ou fin pale patwon? Avan tou, bon m di nou, mesye. Wè vi Chili, mesye. Nou nan lakou Chili. Madanm nan pa t isi, li antre. Se ke jis pou m pwouve nou, m te di ke m ap fè nou wè madanm nan, m fè madanm nan vini. Yonn nan bagay m ap di nou, mesye. Isi, se yon peyi ki vrèman konplike. Se nou ki pou mete tèt nou sou zepòl nou, gen de seri de bagay pou nou kapab reyalize demen si Dye vle. Paske nou vin la pou yon demen miyò, ou konprann non? Pou nou ka ede fanmi nou. Si gen yon ka, pou nou ka reponn avèk tout bezwen yo. Ou konprann non? M swete ke mesye mache sou 13 nou pou nou pa pile 14. Bat pou nou fè sa ke m mande nou, e se si m ap chèche travay pou nou la tou. M gen bagay m ap chèche pou nou, pou nou ka travay, pou nou ka ede fanmi nou. E madanm nan ankò vin la, li vin avèk de bagay pou nou ki ta prepare pou nou la. Se ke mesye m vle nou konprann mwen, epi pou nou fè swivi yo, san tèt grate, e pa fè bouch mwen long. E sitou pou Ti Wo, Ti Wo, m santi ke ou vagabon anpil Ti Wo. Ou vagabon anpil bro. M pral pale w. Lòt jou gen yon patnè ki rele m, mwen m pa fin apresye misye, paske m santi misye genlè se yon nèg pwogram, nèg vi lari li ye, mesye gen de nèg m pa dakò pou nou pran ansanm avèk li. Li bon patwon, li bon. Trè pridan. Li pati avè m deja, li mennen m nan kafe, m bwè kafe. Wi, m bwè kafe. M kwè ke n gen kafe lakay la, gen tout bagay lakay. Non, e pa kafe sa w konnen an patwon. Kafe lè m rive kote rive avè m nan, li te fè sa, li pase la, ya, rive rive, ya, li rantre andan yon kay avè m. Li rantre nan kay la rantre a, li fè m gade, patwon, yon seri de medam, gade ti tèt anlè yo konsa patwon, wè, konsa, wè, e anba yo menm konsa, gade, 100 kilòt patwon. Gade, patwon, ou wè, mwen menm, ou konnen Pidje se zanman m Pidje ye. M pa janm bliye Pidje, gade m rete, gade, li menm rive, gade, li fè m rete, m rete, Pidje, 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 Pidje. Ok, ok, n kanpe la, n kanpe la. Patwon, men bagay la. Misye gen randevou. Ou raple w lè nou te pèdi sou plas la? Menm patnè sa, misye te pran randevou avèk Ti Roro pou l te pati avè l, paske Ti Roro di konsa wi l bezwen. E pa Ti Roro sèlman, w te ladan l tou. Wi, ou k mennen m. Kounya la menm, bòs la, chèf la, oubyen patwon pati avèk Ti Roro, mwen menm tou nou pati, m pa gen lechwa paske ou pa anndan, m pa ka ret anndan pou kò m. Plis ke l te gen randevou avèk patwon an. L ale, patwon mennen misye, e pa patwon k mennen m paske misye di men patwon men kisa l vle. Patwon genlè mennen m nan kafe, misye genlè enjoy li. Aprè mwen menm patwon te mennen mwen nan restoran n al bwè byè. M pa t tèlman bwè anpil non, swa 6 byè m te bwè. Men m pa t sou, men tèt mwen t ap vire m. Patwon, mwen te pote misye tounen wi patwon. Bon m pa sou, ou te pote m tounen. Gade, patwon, li bwè byè li pa pote mwen. Mwen m al nan kafe m pote pou li. Sa misye te pou Pidje? Kisa w te pote? Kot moto a tou? Kot moto Ti Roro a? Ba l lakay la. M pa konnen non patwon, misye pou mande la, mwen ou pa t achte moto. Moto a? Pidje moto a? Moto a? Ou te gen moto nan men? M te kite l lòt bò a patwon. M te kite l patwon, m te kite l. Dja, m panse ke Che, m pa konn sa w ap di a mesye yo. Ou ka fè yon ti pale a mesye yo, sinon nou ka fè yon ti flannè pou nou pale a nèg yo. M ka chita patwon. Ou ka chita, ou mèt alèz. Se madanm ou pa bon. M renmen fason madanm ou men kòman èske. Èske nou chèche non madanm nan? Janèt. Ciara. Ciara. Ciara, kisa w pot pou nou? Epi m konn se frekan w ye, ou kwa? Patwon. M konn se frekan w ye, w al fè madanm nan fache. M p ap kite l ba w menm. M p ap kite l ba w menm. E ou k te pote l? M p ap kite l ba w menm. Ciara cheri a, m pa konn sa w ap di avèk ti mesye yo, sa e mesye yo m te di w la deja, se ke. Kounya la, se ke patwon nou p ap ka ret anndan, madanm ou anndan. Non, non, pa gen pwoblèm mesye, nou gen chanm nou, ok? Nou gen chanm nou, nou alèz. Ah, m panse se nan chanm nou yo nou te ye. Lè patwon pa la, m ka kouche nan kabann nan la patwon. Ou pa bezwen fè la. Enben, ou pran kay la nan men patwon an? Mwen pa pran kay la men. Di m non, cheri, kòman vwayaj la te ye? E vwayaj la k fatige w ki fè w tris konsa oubyen? M panse ke deja bagay yo, yo vwayaje deja. Jis, m pa gen anyen m ap di, m jis m te kontan wè nou, m kontan rekonèt nou, men m panse ke deja m ase fatige e m gen pou m antre lakay, m panse ke lè m antre n ap pale plis. M panse pa gen pwoblèm patwon. Kòm e mache m wè w t ap flannen avèk nou ka akonpanye w flannen. Nou pral fè yon ti mache a madanm nan epi pou nou ka repati. Men Ti Wo mete men sou. Ok. Apre sa, patwon ap tou anndan. M pa kwè se vre sou latè fi sa egziste. Li gon jan l mache, jan l abiye, li fè m fristre. Li gon bèl po, bèl souri, bèl tete, fòm koka, bèl peyi. M ap imajine nan vi m jou m ta posede l, m t ap kreye yon mize pou mete l, pousyè tou jete l. M t ap la pou li nan tout sans, nan soufrans, nan konfyans, nan mefyans. Nou t ap sèvi yon modèl lòv nou t ap fè lavi fleri. Nou t ap efase lanfè, nou t ap kite sèl paradi. M pa t ap janm ba l matlòt, ni kalòt, e m pa t ap kite l pou lòt koz nan vi m aprè l pa janm gon lòt nèg ankò.